Ban m sa granmoun. O! Misye pa tande pale de mwen? Oubyen li fèk vin ret nan zòn nan? Talè, ban m chita la epi pou misye retounen pot malèt mwen bon mwen. No, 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 no. Rete! Gad on tenten mesye! Apa malèt la se kòb li te gen ladan l? Kyèt! Jodi a m resi fè on bon kou. M pral byen pase. Oh no! O o! Way! Rete! Kyèt men! Ta sanble lepè a pa senp non men. Apa depi m fè sa m pran kòb la nan malèt la, m santi yon bagay k ap vide kou sou mwen. Kyèt! Sa m ta fè la? Bon, si malèt sa a pa senp la, kijan m ap fè depanse kòb ki ladan yo? Kyèt! Ou kwè se vre? Ou kwè lepè a pa senp vre? Bon m eseye pran kòb la mwen ankò. Woy! Woy! A, en en. M pap ka kenbe malèt sa non. Sa resi twòp pou mwen, m pap ka kenbe l. M pral chache yon kote m voye l jete papa. Mwen menm. M depoze w la papa. Si mèt ou vle, la pase pran w la. M pap ka kenbe w papa. Mezanmi! Humm.